pou anfème, paske fi a pral kite kay la, li pral viv Etazini. Se sa w te di. Ou te menm fè m konnen ke ou menm, fi a menm deklare w ke li jwenn yon lòt moun, li vle divòse. Ok? Lè m vin di w kèt, son pa gon fason w ka fè w pale avèk dam nan, èske li di, bon, pa kwè, pwoblèm nan se ke pa gen santiman ankò. Men deklarasyon, pa gen santiman ankò. Sa vle di, twa menm, ou te deside, pèsonèlman, ou fè yon maryaj epi ou di, se te yon kou de foli. Ok? Ou te jèn, epi ou kwaze, donk li bèl, ok? Ok? Li te bèl, tout moun te, kòmsi, ou just te fè yon bagay konsa. Se te deklarasyon ou. Konn sa fè mwen di l? Fedna se yon fi parèy mwen li. M te temwen de kèk bagay, sa w di sa k pase devan m, menm jan on nèg te ka fè m li tou. Donk, si m konnen l, m ka omwen di de mo pou Fedna nan sosyete a, paske tout moun ap di Fedna pran yon madan marye, yon mesye marye. Fedna pa t pran yon mesye marye. Ok? Si Fedna te gen yon dout li te konn ap poze Strong kesyon sou li, li te konn ap mande Strong, ou si w pa avèk Gaël vre? Se te kesyon sa. Wi. Paske nou te toujou ansanm. Lè m vin remake relasyon an, m vin kòmanse ap fè ti ralanti, m vin ralanti nan envite Strong sòti, envite Strong nan aktivite m, etc. M ap raple m fèt filozòf mwen, Strong ansanm avè m nan fèt filozòf. M ap fè mès, m gen lòt zanmi m pral wè, m di Strong ann ale. Lè n pa sòti, m di Strong, enben kòm ou pa pral okenn kote monte lakay la. Nou fè yon bon bout tan. M raple m yon 18 me m pran sè m yo, m pran grand sè m nan, m pran, e te nou 3 ki te monte m kwè. N ale nou met gaz nan machin Strong nan, kounye a nou di ann monte Fò Jak. E pa t yon 18 me non, se aprè 18 me te yon bagay konsa. Nou monte anlè Fò Jak. N al fè yon bon tan lè sa men pa t gen travay. Sè m nan pa al travay epi l di m, Nati ann met kòb ansanm. Ok, li di m konsa, ann met kòb ansanm, kòm Strong gen machin, pale avè l di l si l p ap sòti, ann sòti. Kounye a Strong te fin di m konsa, ah, m gon bagay pou m ta jere, m ap tann repons ki pa, ki gen. M di, ah, e pa anyen ou pral regle, ann ale, n ap met gaz nan machin nan, ann monte. Ok, nou te konn sòti ansanm. Si gon moun ki te fè dezòd nan espas maryaj ou, m fè pati de li, paske vire tounen nou te konn nan lari, vire tounen n ap sòti kòmsi tan omwen si w te kòmsi fi a ta sipoze, jan fi a ta sipoze kòmsi benefisye l lan se mwen ki te konn ap use li, paske m pral la m di w Strong ann ale, m ap vire la m di w Strong ann ale, tout, ok. Donk, kounye a, ou vin ansanm avèk Fedna, lè w vin ansanm avèk Fedna, w ap jere relasyon an background, jan ke w di l lan, pwodiksyon an pa t dakò pou aktè yo nan relasyon. Ok? Yo pa t dakò sa pou evite diskisyon pale anpil. Soti w soti avèk Fedna, kounye a, Wilmix vin kòmanse ap mennen madanm li nan emisyon Haiti Musique nan Tele Kreyòl paske se li ki te konn ap filme emisyon an. Se la ou pral vin jwenn aksè pou nan dyaloge a Jenny Queen. M pap janm dakò, menm jan ou te ka kanpe ou fè yon move deklarasyon de Jenny Queen, m tap di w non ou pa sipoze pale konsa de yon fi. Paske mwen menm mwen pa tolere moun pale fi mal. Ou ka gen yon pwoblèm avèk yon fi, jere l ou fini, men ou pa oblije monte sou rezo oubyen kanpe nan foul moun pou ap denigre l. Pa bliye fi sa w ap denigre a, gon moman l te fè w fèmen de je w w ap rele Jezi. Wi, li te fè w fèmen de je w ap konsantre w santi w ap travèse yon inivè. M p ap dakò l. Ok, se lè w vin rankontre avèk Jenny Queen. Ou pral vin jwenn plis aksè, relasyon ou menm a Jenny Queen pral vin kòmanse lòske ou menm avèk Jenny Queen n ap tounen fim La sorcière d'un foyer, se te sa wi. Aprè sa nou te vin gen ti pwojè nou t ap tounen avèk Jeff 3 wa. Wi Fafa mwen anfòm kounya cheri. Ok. Donk pou nik rete konsa ou kanpe w di ou te marye, dam nan te konnen ou te marye, e kòmsi Fedna se te yon jèn tifi ki te gaye nan vil la, ki t ap penpennen, ki t ap pran plezi, epi k just vin poste ansanm avè w, l ap pran plezi tou. Apre sa l fè je l chèch, li deside pou l pran w. Pa bliye ke lè ke Fedna te vin kite avè w sou Misa, ou vin mande l padon, nou retounen, sa vle di si m t ap pran plezi m pa ka kite apre pou m vin mande padon. Ann serye zanmi m yo, ann serye timoun. Ou fin kite a yon moun ou t ap pran plezi, ou kanpe sou plezi a, ou retounen vin mande moun sa padon. Pa bliye se aprè rekonsilyasyon an, ou vin pouse l e Ritz, Nisa. Aprè Ritz, ok, eskize. Aprè Ritz, ok, nou te kite, kounya la rekonsilyasyon fèt, ou vin plonbe l ankò, ou pouse l Nisa. Lè l vin santi ke pandan ke li ansanm avè w la w still toujou ap wè Jenny Queen pa anba, ok, li fè kòlè, li di w l ap bay vag. Se pa ou ki te kanpe relasyon, se li menm ki te deside l di l pa ka andire, l pa ka viv nan sitiyasyon ou mete l lan, li deside l di w l ap kraze relasyon an. Lè ke w divòse ansanm avè, lè ke reyèlman, lèt divòs lan vin nan men w, Jenny Queen pa t menm ko konnen. Ha, Fedna te gentan konnen. Mwen konn sa. Poukisa jounen jodi an? Èske se paske Fedna vin fiyanse jodi a ou pa t swete ke kòmsi Fedna t ap fini pa jwenn yon nèg pou l fè vi l ki fè ou fè deklarasyon sa? Paske m konnen majorite nou menm nan gason e konsa. Nou pa bezwen manje a men n prefere gate l. Olye n kite l pou yon lòt ta manje l, nou prefere gate l. Ok? Mwen menm m pa gen okenn pwoblèm avè w. Ou se yon atis, ok? Etanke yon atis kòmsi k pa t pase nan yon akademi, ki jis antre nan sinema pa woutin konsa, mwen menm mwen felisite w pou talan w. Toutan n te konn ap pale, m te di w sa, yit lakay yon atis, li kapab pwodui l e l kapab detwi l tou. M te di w sa, gen moun nan yon moman k ap fè yit, gen yon moman k ap rive k ap bese, moun sa swa l itilize yon lòt estrateji pou l remonte, oudimwens moun sa ret bese nèt ale jiskaske l pa janm sòti ankò. Paske piblik lan li menm, se sa w pote ba li al pran. Du moman ke w fè on mwa, 2 mwa, 3 mwa, li pa janm tande w, li pase trè sou ou. Se lòt moun ki vin anfas li an, se li l ap anbrase. Ok? Bonjou bonswa tout moun byenvini sou Blue Djini P nan lè sa kote mwen pote videyo sa pou nou byen ke m konnen anpil nan nou gen dwa wè li deja men mwen pote l pou nou sou chanèl la ebyen mes amours aprè e aktè Strong Ricardo Nelson te fin fè deklarasyon pou l di se 2 pitit Fednaelle yo ki koz maryaj li kraze epi tou li pat janm sou yon bagay serye avèk Fednaelle se trip li tap trip ebyen Gaël li menm ki te zanmi Strong ki te toujou nan sen ni Fednaelle ni Strong dè le kòmansman tout bagay ebyen li te la li vin klarifye piblik la tout bagay poul di Se pa vrè, deklarasyon Strong fè a semblerait-il ke se jalouzi jiskaprezan lap fè paske li wè Fednaelle François fiyanse. Li esplike tout bagay A a Z e l fè konnen tou fanm sa Strong di se trip li tap trip avè l la ki se Fednaelle François, Fednaelle François te kite Strong aprè premye pitit yo. Ebyen, Strong te vin rive mande Fednaelle padon, ajenouye, l lamante devan Fedna, ebyen Fedna te chwazi rekonsilye avèk li, ebyen se aprè rekonsilyasyon an dezyèm ansent lan te tonbe, epi l vin bay Strong dezyèm pitit la. Mes amours èske nou tande? Ebyen, yo toujou di sa tou manti pa janm fon li gen dwa fè yon koub men verite a la e ap gen yon moun kanmenm Bondye ap itilize pou vin retire w lè yon moun fè yon bagay pou fè w pase mal, pou fè piblik la mal wè w, pou fè moun mal konprann ou, pou fè moun opine mal de ou, pou blaze w, pou fè w wont. Ebyen Gaël li menm san patipri, san achte figi, li di li fè sa paske li se yon fanm tou, li vin klarifye piblik la, Strong fè sa se pou l blaze Fednaelle. Li di Strong te ka fè l sa tou si se li ki te nan plas Fedna. ebyen li vin klarifye. Mes amours, rete branche sou chanèl la. Pa bliye abòne avèk chanèl la ou menm ki poko fè sa. E mèsi a chak grenn moun ki abòne deja. Pa bliye pataje, like, kite yon kòmantè. Epi n ap rewè ankò. Bye!